Bonjour, bonsoir tout moun. Mwen swete nou byenvini sou chanèl sa ki se Eugilda's Life. Pa rapò avèk tit la, mwen konnen nou deja konnen, nou deja wè sou kisa videyo a ap baze. Avan mwen antre nan sijè a, mwen ta renmen pran yon ti tan pou mwen kapab remèsye tout moun ki abòne deja ak chanèl la, moun ki toujou kòmante, moun ki renmen e ki moun ki ede m pataje videyo yo. Merci du fond du cœur. Ou menm ki toujou gade videyo yo ki poko abòne, mwen swete ou fè sa e mwen garanti w ou pap regrèt ke w te fè pati de yon bèl fanmiy konsa. A ou menm tou ki fenk tonbe sou videyo sa ki di oh m pat panse kominote ayisyèn nan te gen yon chanèl konsa. Mwen swete ou pa deplase, abòne, nap grandi fanmiy nan, ou pap regrèt. Videyo mwen vin fè jodi a, mwen pote pou nou jodi a, se yon videyo ki yon ti jan sansib nan kominote pa nou an pa rapò avèk dat 12 janvye 2010, paske se yon dat ke ou te prezan, ke ou pa te prezan, li kite yon sikatris yon fason oubyen yon lòt nan vi ou. Se yon dat ki trè twomatizant pou tout Ayisyen. Gen moun ki kapab di ke m pap janm pale de 12 janvye ankò. Mwen pa janm swete tande anyen ki raple m 12 janvye. Paske mwen konnen ke twoma yo anpil, sikatris yo anpil. Men, m ap di w ke ou gen rezon si w ta pran yon desizyon konsa. Men mwen vin konseye w paske mwen te menm jan avè w, mwen vin konseye w, menm lè yon sijè fè w mal, si w pa janm pale de li, l ap toujou rete yon tabou. L ap toujou rete yon pwen sansib pou ou. Men, pale de li. Lè w ap pale de li, menm si se ou pale l avèk emosyon, ou pale l avèk des larmes aux yeux, pale de li. Lè w ap pale de li, sikatrizasyon, gerizon enteryè la ap fèt, epi enpresyon ke w te gen, jan w te santi w o debi, l ap chanje. Donk, mwen swete nou pran ti konsèy sa. E m ap di tout moun ki te toujou ap mande rès jounen 12 janvye a, se li m pote pou nou. Prete m atansyon nou, n ap kòmanse. Mardi 12 janvye 2010. Mwen raple m de tout ti moman, tout ti detay nan jounen sa, malgre sa gen 14 an, tankou si se te yè. Depi lè m te nan lekòl klasik, m te toujou leve 4 è 30. Men lè egzamen ap rive, m toujou leve pi bonè. Nou konnen pou ki rezon. Donk, m leve 3 zè, m kite chanm nan m al nan salon an pou m etidye. Kay la te gen yon kouzin mwen ki te vini pou l te prepare konkou admisyon nan yon fakilte. Te gen sè m, te gen yon frè m. Rès moun yo ap dòmi, m leve, kouzin mwen an tou leve tou. Nou travèse, nou limen limyè salon an pou nou etidye. Mwen menm, m gon dòmi, m gon fatig. M gon fatig ineksplikab paske m pa te wè rezon pou m te fatige konsa. Paske m te fenk soti nan vakans 7 janvye, m monte Pòtoprens 7 janvye. Donk m pa te gen yon rezon pou m te fatige nan eta sa m te fatige a. Petèt, m pa ka di petèt non, se yon mesaj ke entwisyon m, ke Bondye, ke lanati t ap voye ban mwen, ke mwen pa neglijans m pa t prete atansyon a li, e mwen swete tout moun k ap gade videyo sa pou nou kapab prete atansyon a tout ti detay ke lanati ap voye ban nou pou nou pa regrèt. M tèlman fatige, m chita sou chèz la m ap dòmi, m di kouzin mwen an, ah, kouzin m nan, ah, genlè m ap al dòmi wi, paske m santi m gon somèy. Li di m konsa, ah kouzin, se parès, ah, fò ale lekòl bagay. Lè l di m sa, m di ay ka se parès vre. Epi, m. Li menm ki penyen m jou maten sa. Epi m fè twalèt tradisyonèl ayisyen an, m antre anndan chanm nan pou m met rad. Lè m antre nan chanm nan pou m mete rad, mwen pa moun ki renmen fè nouvèl. M toujou di ke se movèz nouvèl sèlman ki genyen nan radyo, m pa renmen fè nouvèl. Jou sa, tèlman m pa te anvi ale lekòl, mwen ouvri radyo. Mwen chèche stasyon, pase stasyon, pase stasyon, jis pou m te jwenn yon stasyon ki te di gon bagay nan lari a. Ou di mwen, yo te mèt te di gen 2 chyen k ap goumen nan lari a. Tèlman m te santi m pa t anvi ale lekòl jou sa, m t ap rete. M chèche, m chèche, m pa jwenn. Kòm m pa te jwenn, m mete rad sou mwen e m t ap fè lantè tou. Jou sa, pour la première fois, mwen rive an reta lekòl la. Lè mwen rive lekòl la, premye kou a te kòmanse, mwen antre, mwen swiv kou, aprè kou fini, nou toujou monte al mete inifòm staj nou sou nou nan dòtwa la, nou monte, n al chanje nou. Nou al nan staj. Gwoup pa m nan te genyen staj nan laboratwa. Gwoup pa m nan te gen staj nan laboratwa. Men, lè ou etidyant an syans enfimyè, ou gen staj nan laboratwa, ou pa vrèman gen anpil bagay pou w fè. Sètadi, se yon jounen ki te pase byen koul, san anpil fatig. Epi lè nou soti nan staj, n al nan poz, soti nan poz, nou swiv kou. Dènye kou nou te gen pou jounen an, se te kou jinekoloji, 4 è pou 6 è. Epi, pandan pwofesè ap fè kou a, kou a te tèlman enpòtan, pwofesè a pa t vle pèsonn kite sal la. M di zanmi m nan, yon zanmi m ke mwen te soti Okap depi nan setyèm, nou rekonèt jiska tèminal, nou antre Pòtoprens ansanm. M di l konsa, M ap sòti, lè pwofesè a bay tablo a fas, m ap sòti, epi li menm pou li voye valiz an pou mwen pou m ka ale lakay mwen. Paske m te grangou. Mwen se moun ki pè grangou. Tout moun ki konnen m konnen sa de mwen. M pè grangou anpil. Lè m grangou tankou se mouri m ap wè mouri. E m gen enpresyon si m te gen byen, Chak lè m grangou m t ap fè testaman. Tèlman m pè grangou. Lè m di zanmi m nan m ap sòti pou l ka alonje valiz la pou mwen, li di m konsa kote w ap prale? M di a m grangou. Epi manje sè m nan ap fè a, s on manje m pa swete manje frèt. Se te pye kochon, diri, pwa kongo. M di m pa swete manje manje sa frèt, ban m ale. Zanman m nan di, oh, gade yon mis mezanmi, pou mis la ap sove pou manje. Enben, w ap kite malad yo mouri lopital la lè w grangou pou manje, ba li fon ti fawouch sou mwen. M on ti jan wont, epi m rete. Pandan n ap swiv kou, epi nou konnen janvye, toujou genyen tankou lè l kòmanse 4, 5 è, li toujou fè, kòmanse fè nwa. Epi yo, paw, kouran an koupe. Lè kouran an koupe, nou yon ti jan kontan, paske nou panse, kòm klas, sal la fè nwa, pwofesè a p ap kontinye avèk kou a, l ap voye nou ale pi bonè. Konnen depi 7 è ou nan sal de klas pou jiska 6 è di swa, li yon ti jan fatigan. Epi letan m ap, n ap, n ap prale pou n fè bri a, bagay la tèlman rive rapid ke ou pa ka twò ka eksplike jan rapidite a fèt la. Letan pou n a pral di ke la kite nou ale ou di mwens nou kontan, epi premye sekous lan fèt. Brip! Nou souke. Lè nou souke, gen yon timoun ki bò kote m, yon zanmi m, ki pap l al kanpe. M rale l m di l chita. Letan pou m di l chita, m ap gade pwofesè a k ap, k ap, k ap souke. Lekòl la gentan tonbe sou nou. M tande timoun yo di yon kout Jezi, lekòl la tonbe sou nou. Timoun m te di chita a, li pa menm gentan chita, li fè tan an koupi. Kounye a la pandan nou anba, anba lekòl la tonbe sou nou, premye sa kòm reyaksyon kò m, m pipi sou mwen, m vomi, epi san soti nan nen m. Epi timoun yo sou emosyon ap di anpil bagay ke pou de rezon mwen pap repete pou pou pa reveye twòp move souvni. Timoun yo ap di anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay, n ap fè fo mouvman, n ap pale. Men nan tèt pa nou, se lekòl nou an sèlman ki gen pwoblèm nan. Se lekòl la ki tonbe. Sa vle di tout peyi a byen se nou sèl. Kounye a, m ap eseye, li mete nou nan pozisyon lè jan moun konn dòmi nan sal de klas. Se konsa, li mete nou dal la sou do nou konsa. M vin santi pye goch mwen kwense antre 2 chèz, chèz yo se te chèz fè. M al eseye rale pye m. gen yon timoun ke sekous lan te voye sou tèt chèz mwen an, ki di m, Gilda, w ap tiye m. M di, a enben oke, epi m tou kite pye a. Kounye a nou vin ap eseye rele pou nou mande sekou. Lè m pran telefòn mwen nan pòch jilè inifòm mwen pou m ka fè apèl, se lè sa m gade, m wè ke Digicel, se yon telefòn Digicel ke m te gen, siyal la te gentan tonbe. Epi n ap pale, pale, timoun yo ap di dè choz, n ap pale, n ap pale. Epi zanmi m nan di m, Kilda? M di wi. Li di nou de bon ti zanmi. M di mph. Li di nou soti Okap ansanm, n ap mouri ansanm. M di m pa konn pou ou non, men mwen menm m p ap mouri. Mwen menm m s on moun ki pa twò emotiv. Tout afè m m toujou fè yo, Bondye fè m fè yo byen trankil. M toujou gen tout lisidite m, menm lè on bagay chokan rive m, m toujou gen tout lisidite m sou mwen. Epi pandan li fin di m sa, m sonje lè nou te nan premyè ane, te gen on pwofesè sekouris nou t ap rakonte, t ap di nou ke te gen yon lekòl Petyonvil ki te tonbe, te gen yon demwazèl filo ki te apèn sòti, li te mande pèmisyon pou l al pipi, yo ba l pèmisyon epi lekòl la tonbe. Li di, epi pwofesè a te ajoute, li te di konsa, gen moun ak de nesans yo fèt an fè. Menm moman an, m di mwen menm nan non Jezi, ak de nesans mwen fèt an fè tou. Pandan souvni an lan monte a, m tou di mwen menm nan non Jezi, ak de nesans mwen fèt an fè. M di si gen yon moun ki pou soti la pou pale sa k te pase a, m di se mwen pou l ye. Paske nou pa vrèman gen twòp enfòmasyon de tranbleman de tè, paske nou konnen jan peyi nou ye, tout bagay se nou vag avè yo, malgre te gen tranbleman ki te detwi vil Okap, mwen m pa te janm twò konn anyen de tranbleman de tè. Mwen m toujou konnen lè tranbleman ap pase, tout moun rete nan pozisyon yo ye, epi granmoun yo ap di gras Senyè, gras Senyè, epi tout bagay pase. Se rezon sa petèt ki fè nou pa te nou pa te fè twòp twòp bagay pou nou pa te gen twòp konesans pou nou te fè twòp aksyon ki te ka pi fatal pou nou tou, pou nou sivivan yo. Donk, sa la men kòman e miray yo tonbe. Miray dèyè a tonbe sou nou. Miray de sòti an tonbe sou nou. Miray ki bay sou lakou lekòl la tonbe sou sou lakou lekòl la. Miray ki separe nou menm ak twazyèm ane a, m pa konnen si li tonbe sou twazyèm ane a oubyen si li te tonbe sou nou, m pa gen souvni sa nan tèt mwen. Epi, tan ap pase, n ap eseye fè ti efò ke nou kapab, malgre nou pa te prèske ka fè anyen, paske nou te nan premye etaj, moun yo rele l dezyèm etaj, ki gen rez-de-chaussée a, premye etaj, epi te gen dezyèm etaj la, kote ki te gen dòtwa, kote nou te konn bagay, yo tonbe sou nou, anba a kraze nèt, pa nou an vin anba atè, epi lòt la tonbe sou nou. Si m gen kèlke foto, si m gen kèk foto, m ap, m ap, m ap mete pou nou. Epi, nou pa konnen lajounen, nou pa konn lannuit, n ap pale, n ap bagay. Mwen menm, m dòmi. M dòmi men m pa fè rèv. M dòmi, m leve, m dòmi, m leve. Epi, m pa ka di si se lajounen, si se aswè. Kondisip mwen an di m, Gilda, m di plètil. Li di m, kòm ou di w p ap mouri, pwomèt mwen 3 choz. M di, mh. Li pale m sa pou m pwomèt li ke m p ap repete. M di l oke. Epi aprè yon ti tan, li di m, Jezi, si se konsa ou vle vi pitit fi ou pase, ke volonte ou fèt. M pa tande l ankò. Anba dekonm lan, tout moun ki te veku eksperyans sa konnen, lè w te kòmanse tande yon timoun depi w pa tande l, l ale. M rele l, m di entèl, entèl. Li pa reponn. M gentan konnen se ale l ale. M vin pa konnen anyen ankò. Lè m vin pa konnen anyen ankò, lè m vin gen konesans, se lè y ap frape anlè dal la pou yo kapab eseye fè nou sòti. Zanmi m ke m te di chita a, ki te rete tou koupi, se lè nou fin sòti l ap rakonte m, li di m konsa ke lè moun yo vini chak kote yo rive yo frape, yo mande èske gen moun? Lè yo rive nan pati pa nou an, yo di gen moun? Zanmi an di, i reponn, i di wi. I di, moun yo di, nou konbyen ki la? I di mwen menm sèl, Gilda mouri apèn. I di, m grate l, m di non, m pa mouri. Sa m pa t konnen lè m te fè l. Se li menm k ap rakonte m sa lè nou fin sòti. M pa konnen lè m di ke m pa mouri a. Kounye a la, li, yo frape, chans pou nou, Bondye fè yo frape egzakteman nan espas vid la. Si yo te frape plis sou mwen, frape a t ap tiye m. Si yo frape plis sou li, beton an te ka tiye l. Bondye fè nou gras sa, yo frape nan espas, nan ti tou, nan espas, yo fè twou a nan espas ki antre nou de a. Epi, mwen menm lè m vin gen konesans, twou a gentan fin fèt, epi yo kontinye ap frape toujou. M di n ap tiye m wi! Mesye a, lè sa m gentan ap wè deyò, mesye a di, ou vivan? M di wi. I di si w vivan kòman w rele? M di m rele Anbwaz Gilda. I di m leve men w. Epi m leve men goch mwen. Pandan m leve men goch la, li tou rale m sòti avè m. M pase 23 zè de tan, sètadi li pase mardi nan 4 è 57 konsa. Nou soti nan espas 4, 5 è, sètadi m pase anviwon 24 è de tan anba dekonb lan. Donk, m ap kanpe la avèk videyo a. Mwen swete nou kontinye pouse chanèl la pou pi devan. Si nou fè videyo a rive a 500 like, a 1500 views, epi chanèl la pase a 500 abòne, rapid m ap pote rès istwa la pou nou. N ap wè yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni nou. Babay.